Se ki jan w rele? Jeff. Se ki bò w rete? La Comédie. Ok, pale m de ou kounye a. Mwen menm, m leve avni Barranquilla, katye Sika Masèy. Apre sa, fanmi m rete anba wout La Comédie la. Ki jan papa w, manman w rele? Manman m rele Liliane Descartes, papa m rele Ernest Louis. Ok. Poukisa w la a dirèkteman? M la pou afè de krim Madan Roland. Pale m de krim nan. Krim nan rive pa men menm Jelò, Baltaza. Kisa k pase menm? Baltaza te arive di m gon kòb anndan, di m èske m ap ka ale. M di a bon m p ap ka fè bagay konsa. Li arive fòse m di m ann ale kanmenm. Fò n al dèyè kòb la, m arive m ale men menm Jelò. Lè nou rive anndan an, nou ap pantan sou madanm, nou arive pantan sou madan Roland. Kounye a la, nou met men anba bouch li, anba kou l, nan bouch li, nou vin bouche bouch li, apre sa lè n lage l, li arive mouri, li tonbe. Ok. Lè nou wè l mouri, sa nou fè? Kounye a la, Baltaza di e kòb li vin dèyè, fò l pran tout sa l te vin dèyè a. Kisa w fè? Kounye a la, nou kontinye fè sa nou vin fè a. Se konbyen kòb nou te jwenn anndan an? Nou te jwenn 10 000 dola nou pa nou. Sa nou fè a 10 000 dola? Kounye a la, li ban m 5 000 dola pou mwen a Jelò kenbe 5 000 dola. E aprè? Aprè nou desann anba nan biznis la, nan chanm yo nou pran bijou, lò, aprè sa nou arive ale. Kisa nou fè a bijou sa yo? Bon, e li te arive ban m pou m vann li, li fè m jwenn moun pou vann li. Ok, kiyès ou vann li yo? Yon pasan ki konn al fè kapital Pòtoprens achte bijou. E aprè sa, sa nou te jwenn ankò? Ah, nou te pran wonm, lòt bagay nan makèt la anba. Sa nou fè a bagay sa yo? Menm li menm ankò ki arive fè nou jwenn telefòn. Nou pa t pran telefòn? Wi, nou te pran 2 telefòn. Pa avan. Premye avan sa. Konbyen fwa nou kase kay sa? Premye fwa li te fè m antre, li te fè m pran 2 telefòn nan, apre sa dezyèm fwa. Premye fwa nou pa t jwenn madanm nan? Premye fwa non, nou te devan biznis la, li te annik kanpe, li te fè m lonje men m pran telefòn nan sou ti tab ki devan ti fè ak ti baryè atè a. Premye fwa nou konbyen ki te nan, nou konbyen ki te ladan l? Se mwen a Baltaza. E dezyèm fwa? Dezyèm fwa mwen menm Baltaza Jelò. Ok, di m ki estrateji nou fè pou nou touye madanm nan? Bon, nou pa fè estrateji non, sa vle di nou vin panta sou li, li panta sou nou tou se a menm tan sa li arive mouri nan men nou. Nan ki lè sa te sa pase? Sa te ka nan antre 8 è, li te 8 è pral nan 9 è. E apre sa, lè nou fin tiye madanm nan, nou wè dam nan mouri, sa nou fè nou menm? Kounye a nou arive sòti n ale. Ki bò nou pase? Nan menm chemen kote Baltaza te ban nou antre a. Ki bò? Ki bò? Pa dèyè nan fenèt. Nan fenèt? Wi. Kounye a la, se ou menm ak kiyès kounye a la? Ou menm ak kiyès dirèkteman ki te peze kou dam nan? Mwen a Baltaza. Mwen a Baltaza. Se ki lòt moun nan rele ankò? Jelò. Jelò. Sa Jelò te fè li menm? Jelò li menm te arive ap fouye kay la, li di konsa. Li pa t, sa l te jwenn apre sa l ba nou li? Wi.